moun ki konn Bondye pa konn achte figi moun. Depi yon moun achte figi moun, se yon pàn Bondye l genyen. Ban mwen di l ankò. Ou tande sa m di a? Ou tande sa m di a? Lè yon moun ap achte figi moun, ki sa m di l genyen? Yon pàn Bondye. Yon moun ki konn Bondye, lè l bay verite, yo mèt pa dakò avè l, li bay li nèt. Ou dakò l ou pa dakò l, sa w vle a, se pa li m ap fè, men se sa Bondye vle m fè, se li m ap fè. Yon moun ki konn Bondye, l gen karaktè. E m bay Bondye glwa kote m kanpe a. Yon moun ki konn Bondye, li solid. Li pa fonn tankou sebè non. Yon moun ki konn Bondye, lè l fin di yon bagay sou yon moun, menm si moun nan kanpe devan l, li di èske se ou ki te di l? L ap di wi, se mwen ki te di l. Si w ap mete m nan prizon, mete m nan prizon. Si w ap goumen avè m, goumen avè m. Men sa m di w la, m di w li nèt. E Bondye bezwen de moun nan fen tan sa, de moun de karaktè, de jèn gason de karaktè, de mesye marye de karaktè, de fanm marye de karaktè, paske gen twòp ipokrit anndan legliz. Twòp ipokrit. Twòp ipokrit. Devan w li gon jan, epi dèyè w, chè. Lè a rive, tande, lè a rive. Jan w ye devan m nan, se konsa pou w ye dèyè m. Devan m ou gon pawòl, kan m deplase w gon lòt pawòl, ou se yon ipokrit, monchè. E se sa k ap fin a legliz. Se sa k ap kraze legliz. Si m gon pwoblèm a mon pastè, se pou m di l nan figi l, mon pastè te di m tèl bagay, pa di m li ankò. M pa ka chak mwa m ap wè l, mon pastè ou fre wi, ou se non. E sa fè mwen m de karaktè, de tanperaman, si m ap di w yon bagay, m di w li devan. Si w ap ban m yon zoklo, kòm ou pi gwo pase m, ou pi wo. Si se yon zoklo w ap lage nan tèt mwen, lage l. Men sèlman m te di l nèt. A pa m pral voye wòch kache. Ban m di w yon bagay, gon jan w konn Bondye, w pa sezi ankò. Konbyen moun k ap tande mesaj sa la? Gon jan w konn Bondye, kisa m di? Ou pa sezi ankò. Nenpòt moun ou wè ti bagay, nenpòt ti bagay li sezi. Oh gad on bagay, oh gad on sesi, oh gad on kay, gad on sesi. Ou pa konn Bondye. Moun ki konn Bondye, li pa sezi pou machin moun non. Li pa sezi pou kay moun non. Sa l genyen, li kontante l avèk sa wi. Dam ki konn Bondye a, li p ap joure mari l, dèske mari l pa ka chanje, sa pa ka chanje mèb li nan kay li non. Menm si ane ap chanje, mari a pa ka chanje mèb li, se pou l di mari m, m ap aksepte w konsa, sa pa ka rete konsa, demen sa ap chanje. Alelouya! Yon dam ki konn Bondye, li pa sezi pou grenn afè moun. Li pa sezi pou machin moun. Jodi a m pa gen machin, men m pa mouri san m pa boule youn. M pa mouri san Bondye pa beni m avèk youn. Poukisa la? Poukisa la? Moun ki konn Bondye a, li pa sezi, li pa ebranle. Moun ki konn Bondye a, moun ki konn Bondye a, li kontante l, sèvant Bondye, li.